Sa k ap fèt, sa k ap di? Nou sou chanèl pa nou an ki se Alisi Bon Kira. Jodi a m pote yon bèl ti videyo pou nou, m pote yon konparezon pou nou. N ap konpare 7 bèl aktris yo ansanm. N ap konpare yo pou nou di m kiyès lè l ap jwe yon wòl li jwe l pi byen. Nou genyen an setyèm pozisyon ki se Annie, Aniela Aldin k ap jwe nan El a tout gâché epi nan Orpheline. Nou konnen Aniela Aldin li jwe trè byen lè l ap jwe yon wòl, li jwe l byen, li mete l tankou l te nan reyalite a, nou felisite l pou sa. N ap pase nan sizyèm nan ki se Anabelle Lagrande. Anabelle Lagrande k ap jwe nan Les Sœurs Rivales, yon bèl feyton. Anabelle byen pase ladan l, nou konnen depi l jwe wòl bandi l, li byen jwe tout wòl li yo, li toujou byen jwe, nou felisite l poutèt sa. Nou felisite Anabelle Lagrande. Nou felisite l. Nou gen Tania Joseph, Tania Joseph k ap jwe nan Nathalie, Le Profiteur, e Mon passé me rattrape, anpil lòt toujou. Nou gen Tania, Tania li menm lè l ap jwe, li jwe a tankou se nan reyalite a li te, li jwe a tout li menm. Nou gen Carmen Sanon ki nan El a tout gâché ki nan Orpheline. Nou felisite l pou fason ke li jwe a, li jwe trè byen. Nou gen Jenny Queen, Jenny Queen ki se yon bèl aktris, yon bèl reyalizatè k ap jwe nan Ma sœur est mon ennemi, ki nan plizyè lòt toujou, Entre amour et vengeance. Epi la li byen jwe wòl li yo, nou konnen lè l bandi li byen jwe, lè l aktris tou li byen jwe. Nou gen Tant Nana, Tant Nana li menm nou konnen lè l ap jwe wòl granmoun li, li pa nan jwèt, li te nan pwomo lakay, kounye a li pa nan pwomo lakay ankò, ki gen yon bèl pwojè ki se pa fye zanmi, pa fè zanmi konfyans. N ap envite w pou w ka al gade feyton sa. Epi nou gen Fednaelle François. Fednaelle François ki se yon bèl, bèl, bèl aktris k ap jwe nan Nathalie ki se bandi. Yes, li nan Le Profiteur a tou.